Pè Selès, Papa nou ki anwo nan syèl la, a midi sa, nou vin devan twòn de gras ou. Nou di w mèsi dèske ou kreye syèl ak tè a. Nou di w mèsi dèske ou chanje chemen pou moun ki swiv ou. Nou mande w padon, Seyè, pou peche nou yo. Padon pou sa n manyen n pa ta dwe manyen. Padon pou sa n di n pa ta dwe di. Padon pou kote n ale n pa ta dwe ale. Padon pou sa n touche n pa ta dwe touche, Seyè Dye. N ap mande w tanpri nan minit sa, Papa, aji pou nou pwisamman. Ou se Bondye k ap renye pou tout tan gen tan. Pa gen tankou w, Seyè, p ap janm gen tankou w. Ou menm sèl lè w pale, letènite anvayi. Ou menm sèl lè w pale, latè tranble. Pè Selès, an Jezi Kris, Seyè Dye, nou vin kote w, Bondye. N ap mande w padon pou peche nou yo, padon pou inikite nou yo, padon pou sa n manyen n pa ta dwe manyen, padon pou sa n fè n pa ta dwe fè. Nan minit sa, Seyè Dye, nou devan twòn de gras ou, Seyè. Nou vin mande w yon gras, Seyè. Nan minit sa, Bondye, gen moun ki ap tande nou, ki bezwen w touche. Kounye a la, ou pral touche, ou pral touche frè ak sè nou yo ki antrave. Gen de moun, Seyè Dye, ki gen yon pwoblèm espesyal k ap travèse yo. Yo gen yon pwoblèm. Gen de moun ki chite, Bondye. Se pa chite yo ta chite, non. Se paske yo santi yo dezespere. Men kounye a la, Bondye, nou mande w tanpri, ou va fè gras, Seyè. Ou va fè yo gras, Bondye. Ou va aji pou yo pwisamman, Seyè Dye. Nou reyalize, Seyè Dye, si se pa gras ou, Papa, nou pa t ap konn kisa nou t ap fè. Nou reyalize, Pè Selès, se pa opsyon, Bondye, nou pa konn kisa nou t ap fè. Men n ap mande w tanpri, Papa, ou va aji pou nou pwisamman, Seyè Dye. Ou merite lwanj, ou merite adorasyon, ou merite egzaltasyon. Pa gen tankou w, Seyè. Pa gen tankou w, Jezi. Ou se Bondye k ap renye pou toutan gen tan. Ou se Bondye k ap renye pou toutan gen tan, Seyè Dye. N ap mande w tanpri, Papa, aji pou nou pwisamman, Seyè Dye. Nou santi n bezwen èd ou, nou bezwen sipò w, Bondye. Pèp ayisyen antrave. Men n ap mande w, Seyè Dye, yon doub onksyon. Gen de moun ki ap tande nou la, se yon kle machin yo bezwen. Gen de moun ki ap tande nou la, se yon travay yo bezwen. Gen de moun ki ap tande nou la, se yon dimansyon yo bezwen nan levanjil. Gen de moun k ap tande nou la, Seyè Dye, se yon pitit yo bezwen. Gen de moun ki ap tande nou la, Pè de glwa, se yon maryaj yo bezwen. Gen de moun ki ap tande nou sa, Seyè Dye, se yon maladi yo genyen ki pa janm pase, ki gen plizyè mwa ansanm avè yo. Yo bezwen yon gerizon. Yo vin chache yon gerizon lakay ou, Bondye. Men n ap mande w tanpri, Seyè Dye. N ap mande w tanpri, Papa, aji pou nou pwisamman. Aji pou nou, Bondye. Ke le san de Jésus va soufle kounye a. Gen de konplo pou kraze, gen de chenn pou kase, gen kote ki pa gen pòt pou fè pòt nan minit sa, Bondye. Ke pwisans ou parèt aklè, ke onksyon ou parèt aklè, ke pwisans ou parèt aklè, Bondye. Mwen deklare le sang de Jésus, mwen deklare le sang de Jésus. Kanta reyisi, n ap reyisi o non de Jésus. Kanta pase, n ap pase o non de Jésus. Kanta temwanye, n ap temwanye o non de Jésus. Mwen deklare dans le nom de Jésus, tout fòs nan bitasyon a midi sa ki mare nou pou n pa janm fè avan, mwen deklare dans le nom de Jésus ke yo san zefè. Espri nan lè, espri nan kafou 3, espri nan kafou 4, ki kanpe, ki di nou p ap temwanye, ki di nou p ap pase, ki di nou p ap reyisi, ki di nou p ap gen kè kontan, mwen deklare dans le nom de Jésus, viktwa Seyè Dye, kèlkeswa fòs fènwa ki kanpe sou destine chak moun k ap tande nou la, ki pral tande mesaj sa yo, mwen deklare dans le nom de Jésus, se pou rache. Gen yon maladi ou genyen ki soti nan fanmi w, gen de moun Seyè Dye, pwòp papa yo di yo pa gen dwa anyen, pwòp manman yo gen dwa yo di yo pa anyen, pwòp frè, pwòp kouzen, se pwòp fanmi yo k ap modi yo avèk bouch yo. Men nan minit sa Seyè Dye, mwen deklare ke pouvwa Sentespri kanpe aklè. Gen de moun Seyè Dye ki gen yon moun ki ap panse avèk yo, swa yon kouzen oubyen yon kouzin, pase anba Pè Selès, yo devye yo, yo devye yo pou sa pa fè. Men nan minit sa n ap mande w frape men w, frape men w, frape men w. Di Bondye ou pa dakò, di Bondye se pou l ouvè pòt pou ou. Gen de moun Seyè Dye, se pa rele ou pa ta rele yo nan Biden nan non, men parapò ansanm avèk yo poko janm prezante ka sa devan w. Men nan minit sa Bondye, ou va parèt kounya, rantre nan ofisin nan, rantre nan biwo a, pran dosye yo a pase anba. Gen de moun Seyè Dye, chak tan pou ta beni yo, men se yon bagay yo pa di, se yon padon yo pa mande w. N ap mande w tanpri Jezi, Padon, padon, padon. Padon, padon, padon. Padon, Seyè Dye. Se yon peche ki koz n ap soufri. Se yon peche ki koz n ap manyen sa n pa ta dwe manyen. Se yon peche chak tan pou ta gen souri. Gen de moun, sa fè lontan, lavi amourez yo pa gon stabilite. Chak moun yo, chak gason yo genyen ki pa pa ka rete, yo mèt byen kòmanse, espri nan fanmi an, dyab nan bitasyon an toujou kanpe pou defèt li. Mwen deklare dans le nom de Jésus, gen de moun Seyè Dye, sa fè lontan finans li bloke, mwen deklare avèk pouvwa otorite syèl. Syèl la ke ou debloke, gen de moun Seyè Dye, amèn alelouya, peche mechan yo, dyab rasyal met pye sou lavi sosyal yo, malgre etid yo fè, malgre eksperyans yo fè, malgre sakrifis yo fè, yo etidye, yo etidye, yo fè tout sa k dwe fèt pou yo kapab gon vi miyò, men dyab rasyal kanpe pou peze yo, men konnya la menm, mwen deklare avèk otorite syèl la, Libète pou moun sa yo, libète pou moun sa yo, libète, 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 libète o non de Jezi. Mwen deklare fè gras, aji, aji, aji o non de Jezi. Nan minit sa Seyè Dye, gen de moun ki santi yo antrave, gen de moun ki pa gen papa, gen de moun ki pa gen manman, gen de moun ki pa gen frè, gen de moun ki pa gen sè, se sèl ou menm yo genyen. Men n ap mande w tanpri Jezi. Konnya la menm, mwen deklare, gen de moun ki gen lontan yo pèdi souri yo, gen de moun ki gen lontan yo pèdi kè kontan yo, gen de moun ki gen lontan, Seyè Dye, yo pèdi lapè yo, gen de moun depi yo nan lari yo santi yo alèz, men datman yo pral rantre lakay yo, swa manman yo pral rann yo pèsekisyon, swa mari yo, swa madanm yo, swa yon pitit, men n ap mande w tanpri, aji. Gen de moun, Seyè Dye, ki gen yon frè, gen de moun, Seyè Dye, gade yo gade yo, yo lage nan pwostitisyon, Seyè. Men ou menm, Seyè, ou konn chanje livè an ete. N ap mande w tanpri, ou va transfòme lavi yo, Seyè Dye. N ap mande w tanpri, Papa, se gade yo gade, yo wè biznis la ap degringole. Men n ap mande w tanpri, dans le nom de Jésus, ou va pase men nan biznis lan. Gen de moun, se gade yo gade, nèg la te gen yon lanmou pou yo, lavi yo t ap byen mache. Depi lè yo fin marye a, yo te tankou de ti pijon. Se rete yo rete, yo wè mechan an rantre pye nan dosye a, yo pa konprann madanm nan, yo pa konprann mari a, yo pa konprann sa k ap pase. Ke yo fè gras Seyè, ke yo fè gras Bondye, n ap mande w tanpri Seyè, fè nou gras. Gen de moun Bondye, sa fè lontan yo pèdi koneksyon avè w, sa fè lontan yo pa gen, yo pa santi prezans yo te genyen lè yo te fin batize a. Men mande w tanpri Papa aji pou nou Seyè Dye. N ap mande w tanpri, chak moun ki pral tande vokal sa, Seyè, mwen deklare dans le nom de Jésus, si w te chite, Bondye pral fè w repran plas ou. Sa w ap chache a, Bondye pral ba ou l. Si se yon gerizon w bezwen, li pral ba ou l. Si se yon maryaj ou bezwen, li pral ba ou l. Si se yon timoun ou bezwen, li pral ba ou l. Si se yon travay ou bezwen, li pral ba ou l. Si se papye egzil ou ki w ap chache, li pral ba ou l. Si se rezidans ou bezwen, li pral ba ou l. Si se yon temwanyaj ou bezwen, li pral ba ou l, Seyè Dye. Men n ap mande w tanpri, dans le nom de Jésus, Jésus, ke w va soufle, soufle sou lavi yo, soufle, soufle, soufle. Seyè, mwen deklare sou lavi chak moun ki pral tande vokal sa a, ke w va vide onksyon kounye a, ke w va vide pwisans ou kounye a, o non de Jezi. Mwen deklare libète o non de Jezi. Libète o non de Jezi. Libète o non de Jezi. Le sang de Jésus, le sang de Jésus viktwa, le sang de Jésus gras, le sang de Jésus. Gen de moun ki pral tande vokal la, ou pral chwazi yo pou yo gen mikwo pou y ap preche, ou pral chwazi yo pou yo gen mikwo pou y ap adore, ou pral chwazi yo pou ba yo yon bib pou evanjelize. Men n ap mande w tanpri Seyè, pran lòt dimansyon avèk nou nan levanjil, pran lòt plas, mete nou yon lòt nivo Seyè Dye. Fè nou gras, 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 fè nou gras. Le sang de Jésus viktwa, le sang de Jésus délivrance Seyè Dye. A midi sa Seyè Dye, gen de kote y ap trase nou, gen de fanmi ki fin fè dans lwa, yo bay lwa manje, yo di al bwè nan men moun ki pa pou anyen yo. Men n konnen kòb nou se pa pou n bay nan dans lwa, kòb nou se pou n bay nan ofrann, kòb nou se pou nou bay nan dim, kòb nou se pou nou bay nan sèvis Bondye. Men n ap mande w tanpri papa aji, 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 aji pou nou. Gen de moun la, Seyè Dye, ki pral tande nou, ki bezwen repran plas yo nan levanjil. N ap mande w va ba yo gras ou, Seyè, pou yo rekòmanse. Ba yo onksyon. Gen de moun ki pèdi adorasyon, ki pèdi gras ou, Seyè Dye. Gen de moun, Seyè Dye, ki pèdi koneksyon yo te gen avè w yo, men k ap mande w fè yo gras pou yo rekòmanse. Fè yo rekòmanse, Jezi. Fè yo rekòmanse, Seyè Dye. Fè yo rekòmanse, Seyè Dye. Fè nou gras, Seyè Dye. Nou santi nou fè sa k pa bon, se vre. Nou santi nou manyen sa n pa ta dwe manyen. Nou santi nou rantre kote n pa ta dwe rantre. Nou santi nou chita kote n pa ta dwe chita. Nou santi nou bay yon manti pou defann tèt nou. Men n mande w padon, Seyè. Padon, Jezi. Padon, Lènèl. Padon, Yesou. Padon, Papa. Fè nou gras, Seyè Dye. Nou deklare ke onksyon desann kounye a, ke pwisans ou desann kounye a, ke otorite ou desann kounye a, o non de Jezi. Mwen deklare le sang de Jésus viktwa, le sang de Jésus viktwa, le sang de Jésus gerizon, le sang de Jésus temwanyaj, le sang de Jésus dife o non de Jezi, dife o non de Jezi. Sou sa k mete dlo nan je w la, le sang de Jésus. Sou sa k mete kè tristès nan kè w la, le sang de Jésus. Sou sa k fè w ap panse, le sang de Jésus. Menm gwo te kapab ri, Gade w gade, depi sa pase nan tèt ou, ou gon tristès konstaman Seyè Dye, le sang de Jésus pou amèn alelouya, pa eseye evite panse de pase w yo, ke le sang de Jésus efase tout pase e movèz yo, ke le sang de Jésus fè w bliye tout vye eksperyans ou yo, ke le sang de Jésus fè w bliye ke si se sou kont li ou ye, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus. Seyè pa gade sou vi ak nou koze, pa gade sou kote n ale n pa ta dwe ale, pa gade sou sa n manyen n pa ta dwe manyen pou fè nou gras, men nou deklare dans le nom de Jésus ke gras ou va desann, ke otorite ou va desann, ke pwisans ou va desann, ke onksyon ou va desann konnya. Mwen deklare, voye kòb ou a nan mezon chak moun ki pral tande nou, voye kòb ou a, se ou k konnen Seyè nesesite chak moun, se ou k konnen Seyè nesesite chak moun. Ke pwisans ou va fè afè, ke onksyon ou va fè afè, ke le sang de Jésus va soufle, ke le sang de Jésus va geri, ke le sang de Jésus va pirifye, ke le sang de Jésus va pale, ke le sang de Jésus va fè sa w bezwen an. Aji fò, Bondye pral pote temwanyaj ou a pou ou. Aji fò, Bondye pral pote gerizon an pou ou. Aji fò, gen de moun ki nan prizon, yo pa konn poukisa yo nan prizon, yo pa konn kisa yo fè, men n ap mande w tanpri, ki bezwen yon avoka espesyal, ki bezwen yon avoka espirityèl, ki pa bezwen yon avoka terès, men gen de bagay ou gen nan vi w Seyè, se avoka espirityèl ki kapab plede kont yo pou nou, men n ap mande w tanpri, fè gras Seyè Dye, gen de moun ki sou kabann lopital Seyè Dye, se pa mwayen yon bal mawon yo pran, se pa mwayen avèk yon aksidan, men ki pa gen yon fanmi, ki pa gen yon papa, ki pa gen yon frè, ki pa gen yon sè, men se sèl ou genyen. Konnya la menm, mwen deklare ke zanj di syèl la desann pou al pote dè medikaman, pou al pote dè konsolasyon. Mwen deklare dans le nom de Jésus ke gras ou desann. Gen dè moun k ap soufri, ki malad Seyè Dye, ki gen 1 an, ki gen 2 zan, ki gen 3 zan, ki gen 4 an, ki gen 5 an, ki gen 6 an. Menm jan ou te di sèvitè a ki te bò pisin nan, chak tan pou l plonje, chak tan pisin nan te ajite pou l te plonje, yon lòt moun te gentan desann avè l. Sa pwouve ke se ou ki te vle fè gerizon an, Seyè. Ou pa t dakò se nan pisin nan pou l te geri, men lè w te pase bò pisin Betesda, Seyè Dye, ou te di, e ou menm sa w ap fè la a? Li di ke ou te reponn ou, li te di konsa, chak tan pisin nan ajite, pa gen moun pou kenbe m pou m plonje, men w te deklare avèk bouch ou, Seyè, ou te di pran nat ou, leve ou mache. Ou menm Seyè, ki te fè Batime wè, ou te fè Batime wè, konsa w va fè wout, Seyè Dye. Nan minit sa, Seyè Dye, gen pitye, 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 gen pitye. Gen de moun, Bondye, ki pèdi travay yo. Gen de moun k ap tande nou la, ki te konn fonksyone anba lavil, men Pè Selès, yo pa ka al ankò, yo pa konn kisa ale, tout sa yo te gen fini. Gen de moun, Seyè Dye, ki te gen gran biznis, gran biznis nan kafou, men demen pa yo, men n ap mande w tanpri, Seyè, fè gras, Bondye, aji, aji o non de Jezi. N ap mande w tanpri, Seyè, fè nou gras, Seyè, ke le san de Jezi va kanpe, ke le san de Jezi va kouvri nou. Viktwa o non de Jezi, libète o non de Jezi, gerizon o non de Jezi, temwanyaj o non de Jezi, temwanyaj, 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 temwanyaj o non de Jezi, gerizon, Seyè, fè gras, fè gras, fè gras, fè gras, fè jèn fi yo gras, fè jèn gason yo gras, fè mesye marye nou yo gras, fè madanm marye nou yo gras. Gen de sèvitè ki pran direksyon pou sèvi w, men pou tantasyon peche. Fè yo pa kapab. Men n ap mande w fè yo gras, fè yo gras, fè yo gras, fè yo gras Jezi. Le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus viktwa, le sang de Jésus gerizon, le sang de Jésus temwanyaj. Alelouya epe, alelouya viktwa. Mwen deklare temwanyaj o non de Jezi. Mwen deklare bagay ou pa te espere Senyè Dye. N ap mande w tanpri papa aji, aji, aji. Fè n gras, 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 fè n gras. Pa gade sou sa n fè, pa jije nou Bondye. Se paske se ou nou gen espwa kòm avoka nou Senyè Dye. Si w chwazi jije nou Senyè Dye, pa gen anyen ki mal k ap ka mache. Nou deklare ke pwisans ou parèt aklè. Le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus. Gerizon o non de Jezi. Temwanyaj o non de Jezi. Seyè, nou konfese devan w sa w ye. Nou mande w padon pou tout sa n fè. Ankò yon fwa, nou di w mèsi, Seyè. Mèsi, Jezi, paske nou konnen, Seyè Dye, w ap tande priyè sa a. E, Seyè Dye, tout espri nan lè ki va kanpe pou priyè sa pa moute, yo va moute. Seyè, men priyè sa nou sot fè a, Bondye, ou va retire sa nou mete nou pa dwe mete, e ou va ajoute sa n ta dwe mete nou pa dwe mete. Men Seyè, priyè sa a, ke l va moute anlè wo, Seyè Dye. Nou pa dakò pou priyè sa pa depase tounen nou. Ke priyè sa va gen tande dèyè zanj yo ki va tande, va pot nouvèl la ba ou, Seyè Dye. Seyè Dye, se avè w n ap pale, n ap mande w fè n gras. Ke gras ou desann sou lavi nou. Ke gras ou desann sou kè nou. Ke gras ou desann nan lavi fizik nou. Gen de moun sa fè lontan lavi fizik yo bloke. Seyè Dye, nou deklare viktwa pou yo. Gen de moun sa fè lontan lavi ekonomik yo bloke, Seyè Dye, nou deklare viktwa pou yo. Gen de moun sa fè lontan lavi sosyal yo bloke, malgre tout etid yo fè, malgre tout egzamen, tout eksperyans yo fè, men lavi sosyal yo bloke. Nou deklare viktwa o non de Jezi. Gen de moun sa fè lontan, tout moun nan fanmi jwenn viza, tout moun nan fanmi yo, yo jwenn yon debouche, men Seyè yo menm yo pa kapab jwenn. Dèfwa yo di kote tout moun di w ap sèvi a, men m konnen w kapab fè sa o non de Jezi. Mwen deklare Seyè Dye, ke pwisans ou, ke otorite ou, ke gras ou parèt aklè. Nou deklare libète o non de Jezi. Viktwa o non de Jezi. Gerizon o non de Jezi. Temwanyaj o non de Jezi. Deklare sou nanm mwen, se pou sèvi Bondye. Ke nanm mwen sèvi Bondye. Ke nanm mwen sèvi Bondye. Seyè nou vle sanble w. N ap mande w fè nou gras. Fè nou gras. Fè nou gras. Fè chak moun gras. O non de Jezi. O non de Jezi.